Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ke w ap gade ti bout videyo sa avèk ladoratè evanjelis Francile Norval. Nou vin anonse w ke n ap gen yon grand kwazad espirityèl an Repiblik Dominikèn avèk sè Marie Michelle. Kiyès ki Marie Michelle? Ansyen manbo, ansyen moun dyab la te konn itilize pou te kapab pèsekite legliz. Ebyen kounye a la, li se yon gran evanjelis. Dye retire l nan sa l te ye a, li mete l nan bon wout selon 2 Korentyen 5, 17. Si yon moun ap viv nan Kris la, ou se yon lòt moun. Ansyen bagay yo pase, e mentenan se bagay nèf ki dwe pran plas. Sè Marie Michelle ap an Repiblik Dominikèn avèk nou apati de 25 oktòb ane sa. Kote ke n ap gen bezwen tout pastè yo nèt, gwoup, koral pou vin chante depi l fè 6 è edmi boul, se anndan plas Mercado Nuevo nan mache Santo Domingo a. Depi nou di w Mercado Nuevo, tout moun deja konnen. Enben pa bliye, ekri nou nan nimewo sa k ap pase anba pou plis kontak. Se 8 29 540 52 88.